Yo, sa e piti pa mwen. Sa di m la menm piti pa m. M fè di menm sa piti pa l. Yo, sa menm. Pa di m bagay sa yo papa. Pa di m bagay sa yo. Sa bezwen manje jan li a. Lè m pov, fò m gen kòb. Non, fò pa fè sa menm. O, sa m sa di m la menm. Non, sa w fè a se yon respè w pa bay. E ou menm ki pa ban m respè tande papa. Yo vin pale w papa. Pa di m anyen frè. Shit. Yo! Wè lè jou m kwaze avè w, game nan pap osi fasil jan w fè l la la. Kèt! Kounya m ap byen pase. Aprè m tande ti dam nan wi. Kèt! E m byen anvi tande vwa l la jwe. Bèl bebe, kòman w la cheri? M la wi. A m annik ouvè nèt mwen la m tou rele w. Al gade foto. Ou voye kòb mwen cheri? Ben ok mon amour. Ou ap fè m renmen w plis. Mèsi manmi. N ap pale talè. Paske yo pral fèmen fò m kouri. Se kounya m pral mete bagay sou mwen. Fanm nan ap voye m pri. Cheri! Cheri. Kòman w ye la? M pa pi mal, e ou? Ki mirak w ap bale? Ou konnen, travay fanm fò m fè l. M pa ka pa fè l, cheri. Tèt chaje ak gen, ou gentan, depi w deyò, ou gentan fè travay anndan. Wi, m gentan fè travay, wi, sa va, wi. Chet! M ap byen pase. Bonswa! Ou anfòm cheri? Kè m kontan. Oh, Alex! Zanmi, zanmi! Yo, m ap byen pase. Yo, sa w vin fè la menn? M ap byen pase. Gade tenten mesye. Ou wè m pa tris ankò? Yo, ou fè m sezi menn. Zanmi, èske ou wè m tris ankò? Gade yon tenten. Yo, tout chache m chache m ap mande pou m pa ka jwenn ou non menn. Madanm mwen ap fè m byen pase chyet. Gade yon tenten mesye. Pete chyet menn. Yo, bagay yo chanje nèt pou ou menn. Talè, li pa ka sal. Gade yon tenten mesye. Rolex la sal. Pa manyen! Yo konnen menn, pi ba m sot la a menn. Ti fanm nan genlè fè w toujou fè w bwè kreyèl. Monchè, jiska prezan n ap bwè baz. Baz, mennaj mwen rele m. Sa k pase? Kè m kontan, wè, l ap fè m met Rolex, monchè. Sa vle di se fanm nan voye w dizay konsa menn? Mèf! Se malere pa chen vre. Ah, kisa w manje? Pwason oubyen haranso? Monchè, sa w ban m m ap pran menn. Mwen menm? Madanm mwen ap ban m pou m ba ou tou. Ah monchè, pa madanm ou ye menn. Mèd! Papa sa kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm cheri, ou te byen dòmi? Ou konnen ou te manke m anpil boo. Ebyen sa fè w gentan kouri rele m wè m gentan vini tou. Wi, pou m byen di w m bezwen w anpil wi boo. Ebyen ou konnen m toujou la pou ou. Ou sonje m te di w m gen yon ti sipriz pou ou? Ah depi e sipriz kè m pa fin kontan. Ann antre non pou n fè yon ti pale anndan. Non, m pa rantre cheri, m gen yon bagay m pral jere rapid la. E ann ale, gentan pran la byen bon, gentan pran chèz yo. Banm al pran yon chèz, ret tann mwen la boo, m ap vini. Ebyen ok cheri. Dakò babe. Rapid bebe. Dakò. Kèt menn. Yo, fò w chanje tou baz. Zanmi, an palan de sa, m gon lòt ti fanm nan ap domine m. Lòt ti fanm toujou menn? Wi, byen dou. Kèt monchè bagay sa menn. Se tout kote l ap, tout kote l ap ravaje menn. Fò m al wè l la. Wè jan m fre la e kounya m ka afwonte fanm sa monchè. Yo, Alex menn. Kontan wè w menn. M kontan wè w plis paske madanm mwen met lajwa sou mwen shit. Kèt, yo, papa, gwo lame sa m pa ka pran w papa. Lavi sa fè byen. Yo, lame sa yo twò fò. Pwoblèm gen nan mouda menn yo banm gwosè lame sa menn. Sa w gen la? A monchè. Sa w gen? Yo banm nimewo m byen kontan m jwenn ou papa. 34. Talè frè m. Ou gen lè w ede m peze. A ou konnen. 34. 34. 66. 66. 72. 72. 81. 81. Alèz. Bèl Alex. Yo, m kontan menn. Kèt menn. M pral dèyè transfè. Yo menn. N ap pale. Pa bliye m non menn. N ap pale. Pa bliye m menn. Se Yon ti nèg chanje mesye. Yon jou bagay yo pa ta vire konsa mwen tou. Ah, m pa fout dekouraje, m ale. Cheri, chita. Ay, gade menm chèz la ou pa menm ka pote m. E ou konnen. Ay. Ton bagay non, ou ta chita sou mwen, ou al pran de chèz. E ou konnen, an sa w di m non, sa w vle di m beb. M anfòm wi cheri, sa k pase menm? Ou fè kè m yon ti jan cho, m frèt, m cho, m frèt. Bon, pou byen di w, m te gen yon sipriz pou ou. M panse sa fè w du byen anpil wi, se pa yon bagay k ap deranje w non beb. Ok. Ah cheri, ou konnen m pa fin alèz de sipriz la non. Men, avan sa, ban m di w yon pawòl. Lè m ap rive la, kòmsi m pa wè moun anlè a menm menm menm. M rive la, sèl granmoun mwen m ap wè. Pale m non, kijan w viv menm? Bon, cheri ou konnen deja m te di w sa, se mwen menm k ap viv pou kò m. Manman m pa la ansanm avèk papa m, yo peyi etranje tou sa yo. Mwen k ap viv pou kò m. M te di w sa deja. Pou ki rezon ou oblije mande m li ankò? Bon, ou te di m sa, se vre, men m pa t fin kwè nèt, dayè m oke. Kòman w pa t fin kwè an? Ah, tande, tande byen. Jis, gen kèk bagay ou pa ka nik pase sou yo konsa. Ou wè sa m di w la non? Jis ou te di m sa, sa vle di, e si m pa kwè m pral retounen nan sa ankò. Ok, dakò boo. M pa viv ansanm avèk paran m yo, yo pa isi. Ou konprann mwen kounya? Ok, ok, men tankou kijan yo toujou voye bagay pou manje tou sa? Bon, pou mwen nèg ansanm avè w, kòmsi sa m bezwen pa depan de mwen non, paske yo toujou regle tout bagay. Ou ta fini m pa gen pwoblèm sa yo boo. Ok, ok. Jis ou konnen lè w annafè yon moun, kòmsi fò ou konnen tout sa l ap antreprann. Pa vre? Paske sonje, valè mizè pase pou m koze avè w, kounya m pa pral pran nenpòt bagay nan men w tou non. Non cheri, ou konnen. M p ap janm fè w bagay ki pou deranje w boo. Ok cheri, an pasan, ou te di ou gen sipriz wi. Wi, m gen sipriz pou ou. M panse sa fè w du byen boo. Fon ti tann mwen. Sa l ye, ou pa ka di m? Non, m pa anvi di w, m jis anvi pou w wè sèlman. A vle di m la nan sipriz la, gen sipriz ladan l ankò? Wi. Ebyen ok, m ap tann ou. Anben ok, fon ti tann mwen, m pral dèyè l epi m ap pote l pou ou boo. Dakò. A talè baby. Ok. Meyou cheri, jodi a m panse si m vin la, se ou m ap chache cheri. Mwen pa konn sa non, tou gon priye w ap resite w menm. Oh, Meyou m pa konn kisa m fè ankò. Mwen sanwont anpil, e gen detay. Cheri si m sanwont se pou m sanwont cheri. Pou m sanwont. Men kwè m. Ou pa wè kòman w ap depafini ansanm avè m. Ou pa wont antanke yon jèn gason, gade ou bon w lage yon chemizèt sou ou. Se pa sa ki enpòtan. Jèn gason pa janm chè non. Ban m di w cheri. Ou ka wè kò m konsa men kè m pa sal konsa cheri. Wi. Meyou cheri ban m yon chans nan vi w non cheri. Sa boule m wi lè m nève m lè w kanpe m nan lari konsa. Se sèlman bagay peyi. Babe, bon, kòm ou te di m ou pa t gen telefòn, m jere bagay telefòn nan. Epi m tou achte yon bakòp tou. Ou seryez? Wi boo, men se pou ou l ye. Se avan yè m te di w sa wi. Bon, m te di w m pa gen pwoblèm kòb, m pa gen pwoblèm sa yo. Men non bebe, avan yè m di w sa, jodi a ban mwen avan yè yè, yon jou sèlman pase ou gentan ban mwen. Pa enkyete w cheri. Ou konnen m vle pou toujou ap souri. Ou kanpe, ou vin kanpe m nan lari jan w ye la, bay si, oh, banm di w pa wè, kounya m gen mennaj, tande, m gen mennaj kounya pa nwi m ankò, ok. Franchman, franchman m pa ka tande bagay lè w ap di m bagay sa. Ok, m gen mennaj kounya. M pa ka tande bagay sa oh. Yeah. Kiyès ki mennaj ou a? Mennaj mwen rele Jeva. Sa gen lè w sezi konnya? Anyen non. Enben, kounya m panse w ap kite m ale paske m gen mennaj mwen, Jeva, yes, toujou pwòp, toujou bèl, donk m panse w ap lè w wè m nan lari, ou p ap nwi m ankò. Men poukisa w pran m? Poukisa w pran m menm? Pou sa w ye a m pran w. Poukisa w pran m? Pou sa w ye a m pran w. Ah non! Non! M pa kapab ankò. Ou pa fou kounya? Franchman, m pa ka kwè sa. Sa te lè w nan la wa kite mwen pou m kounya. Gade tann. Ou kwè se Jeva m konnen an? Jeva k toujou ap pale avè m nan, m pa ka kwè bagay sa. Non, fò m mennen yon ankèt kanmenm. M pa p rete non, m pral kontwole bagay yo. you coming until you turned me around. I used to think I was nothing, but look at this love we found. So give me your hand like you took mine. No, I don't ever wanna see you cry. Oh, oh, no more tears. Oh, oh, no more tears. Take that chance, we'll be fine. No, I don't ever wanna see you cry. Oh, oh, no more tears. Oh, oh, Yeah. No more tears. No more tears, no more fear. Here's to your love, come on baby, hey cheese. We sip more beer, then make love here. Staying on the lane, also switch them gears. We watch the stars, kill these scars. Baby, don't you worry, I'ma be honest. Take that chance, hold your hands. I'ma lead your way as we walk in the dark. The first time kiss gave me peace. We take our first photo, baby, smile, say cheese. Oh, mwen m pa konn kisa m fè Mwen ankò. sanwont anpil, epi detay. Cheri, si m sanwont se pou m sanwont, cheri. Pou m sanwont. Men kwè m. Ou pa wè kòman w ap depafini ansanm avè m? Ou toujou gen jèn gason, gade ou bon la yon chemizèt sou ou. Se pa sa ki enpòtan. Jèn gason pa menm chemizèt. Oh shit, man. Moman sa menm, lè se Alex m te ka tcheke nan moman sa la. M ta sipoze rele misye menm. Gade ti fanm nan menm si. Donk m ap voye chou men. Si m pa t renmen ak fanm sa menm m t ap regrèt. Nèg ou pral rele ou pral eksplike bagay sa menm e ri ou pral ri menm. Li rele Alex menm. Non, gen la mesye. Menm kote li la m pa konnen. Sa pou misye fè? Bèl bòs, bèl bòs. Yo, Alex man. Kòman w ye la bro? Ah, ou konnen n ap byen pase. Konn madanm mwen ap mete m fou monchè. Ki bò w ye la frè? Yo, m bezwen w anpil wi. Ah, on kote m parke la menn, m t ap tann on ti dam menm, men m wè l pa janm vin kote m menm. M ap rive kote w. W ap jwenn mwen bò gwo baryè a menm. Yo, m chita sou yon machin la frè. Enben ok la. Pa bon menm menn, m bezwen w menn, m bezwen w frè m. Nan moman sa sèl ou k kapab ede m frè m. Wè sa m di w la? Ebyen ok, m ap tann ou menn. Pa bliye w pa t non non menn. M pa chalè, ou konnen pou m toujou disponib. Alèz. A monchè. Yo Alex konn depi lontan se nan ou m kwè menn. M ap tann ou baz. Ok baz, mwen fòk. Bèl bòs mwen. A sa misye dwe gen la ankò? Kèt, èske ti dam nan ap vin kote w? Ah, ann ale. Kiyès ki mennaj ou a? Mennaj mwen rele Jeva. Sa gen lè w sezi kounya? Anyen non. Shit. Sa k kondomine m konsa mesye? Ay dlo. Yo sak gen? Kalme misye ap fimen men. Yo men, wè bagay serye ou rive sou mwen, m pa menm wè si ou rive sou mwen la menm. Yo, gade map gad dèyè men paske Ayiti lè wap viv ladan men. Yo, kote m sa wè? Yo shit! Gen bagay nan mwen piti. Sak gen menm? Enben frè m, e pa sak gen, e pa nan men nou menm. E sa m genyen sèlman menm. Paske se kounya ou wè sa pasyon m menm. Sak pase menm fò fanm nan ankò? Yo m byen kontan w vin la paske m pat panse si m tap jwenn ou menm. Ou konnen m toujou disponib pou ou monchè. M bezwen konsèy nan men w frè m. Sak pase pale avè m. Men baz, sitiyasyon konplike men. Sak pase? Monchè, Tèlman bagay yo konplike menm. Lè m fin atann menm, fè nou fè l byen, m tande yo di m fanm nan se a Jeva l ye menm. Kiyès ki Jeva a? Jeva se yon nèg m a misye lontan. Misye gon ti tèt kannèl bagay sa yo menm. Ou pa renmen fanm ou? Monchè, sa pa sa renmen an kite. W ap pran fanm nan nan men misye monchè. Yo, tout sa m fè m pa kapab menm. Oh, n ap fè yon fason a misye. Yo, m pa kapab menm. Tout sa m fè m pa kapab menm. Sa k fè sa? Ah, m pa kapab menm. Tout sa m di fanm nan, fanm nan pa ban m plezi m renmen l. Sa n ap fè misye? Yo, m pa ka fè anyen avè l menm. N ap fè yon bagay a misye. Oh, Alex, ou nan gang kounya menm. Sa misye ap di la e pa blòdè mwen ye, m ap fè yon jan avè w oh. Alex, ban m di w nan pwoblèm ya, se pa bagay zam pou vin regle avè m menm. Baz n ap etenn misye. Yo, kèk yo, atansyon pou grenn pa pati sou mwen la, tande papa. Yo, met bagay anndan tande frè m. Yo, nan peyi sa m mache la, se pa avè l m mache. Woy! Alex, ou kwè nan pwoblèm yo la, te ka mete m nan yon dezyèm pwoblèm ankò. M ap prete w li. Alex, si w ka ban m yon konsèy. Si w ka ban m yon konsèy pou m konn kisa pou m fè. Paske Alex, tèt mwen vle pati, ou wè m tonbe nan fimen, m tonbe nan bwè menm. Baz, m ap ede w. Sa w ap fè m man? M ap annik jere misye yon ti grenn mayi, epi tou fanm ou nan men w. Pa al etenn lavi nèg la pou yon fanm non menn. Ah non kaka, ou pa damou fanm nan menn. Son kou si kèk pawòl wap ban mwen pou m al ba li kè ba anplis manke menn. Baz, fanm nan pa renmen lajan. Monchè se sa m pa genyen pou m ba li menn. Ebyen sa k pase, m ap prete w sa pou de twa jou menn. Non monchè se kòb wap ban mwen ban mwen, se yon bagay wap ban mwen ban mwen l pou m montre fanm nan m kapab tou malgre m kapab di l fin renmen avè m. Li pa mache lannwit non menn, m ap just prete w sa ou fè de nay avèk sa k nan devan m nan la baz. Alex ban m di w. Jeva m a Jeva twò lontan pou m ta di m t al etenn lavi misye pou yon fanm. An non kaka misye. Alex ban m di w byen Alex. M gon kouzen m ki pou antre. M espere lè kouzen m nan antre E kouzen w lan k pral koze pou misye. Alex ban m di w. Tande ban m di w Alex, ban m di w byen. Kouzen m nan te pwomèt mwen l ap antre. E depi l antre, li p ap antre san ke l pa pote yon bagay pou mwen. Rad li pral pote pou ou menm. Enben se sa m pa gen. M pa gen rad, m pa gen lajan. Baz, m ap prete w mayo sou mwen a tout sa menm. Alex, pa espò tande. Ah, ou pa sou sa. M rele w pou ban m yon konsèy, Alex, se sa ke w pwomèt mwen. Franchman, Alex, ou domine m menn. Wè tankou fanm nan k pati a menm. Ba l ap voye m swag kounya menm, kounya sa k pase. M ap prete w enpe rad, baby. Alex, m pa nan bagay sa yo menm. M ap prete w. Alex, ou wè kaka k nan men w lan tou retire l. Alex, pa vag. Mèt kò m Alex, ou mèt bay vag. Paske m kapab di w, objektif mwen bezwen an, se li menm ke mwen vle. Mwen pap etenn lavi Jeva pou yon fanm, paske Jeva twò bon zanmi m. M leve a misye lontan. Non kaka misye. Èske w kwè m sa m di w la? Fout janm gen fanm nan non men. Kè, m pa sa m ta fè ankò non. One, two, three, four! Wi alo. Wi mwen, kòman w ye? Ay de ou pale se kòb pou mande, kòb pou fè kisa? Ban m di w yon bagay byen, wè jodi an m pa gon dola nan pòch mwen, wè la m chita yon kote la yon ti van m ap pran la, m poko wè yon grenn moun k ap pase devan m la, oke? Sa w di m pa bezwen tande l tande, oke? M te pale avè w deja. Fè sa w vle m te di w sa deja ok. M ale tande, m ale ok, m ale. Alex kwè m si w vle ou pa moun non menn, se yon rès moun ou ye menn. Si m rele w pou m pale ansanm avè w konsa se kon monchè w anraje menn. Ok baz, m ba l, m ba l, m ba l, e pa frè m ou ye ou pa. Ou Ou rele m pou mande m yon konsèy w ap nève, vini baz sa. A monchè ou nève monchè, pou m rele w nan telefòn pou m ba li fou a monchè. A frè m ou ye monchè, m p ap lage w, m p ap lage w. Ban m di w, fanm nan, patnè a ka fanm nan. Patnè a konnen ou renmen fanm nan? Monchè, m te konn eksplike misye de yon fanm, men m pa t konn eksplike misye kiyès li an gwo menn. Baz, rele misye. Kòmsi yon bon lè, pale a misye, di, yo, m renmen fanm nan, ou avè l la menn. Mwen kòmsi ou pa ba l enpòtans. M renmen fanm nan anpil wi baz. M potko janm vle di w sa. Men kòmsi m wè jan w ap aji avèk fanm nan, sa fè m mal menn. Men m renmen fanm nan. Ou konnen m ka pale kaka tou, m ap ba w bon konsèy monchè. Te swiv sa pale kòb, e kòb, e kòb, e kòb. Oh oh. M nan vòlè menn. E fi an pale e kòb pou m ba li, e kòb pou m sezi kòb se la. M bezwen pen, m bezwen, oh oh. Lanmou sa twòp pou mwen. M pa labank pou yon lanmou konsa. Pa frè m ou ye? Wi men. Chak gason manke yon bagay wi. Chache sa misye manke bay fanm nan epi tou bay fanm nan atansyon menn. Sa m di w lan, si misye manke bay fanm nan atansyon, bay fanm nan atansyon menn. Paske chak nèg toujou fè erè menn. Paske mwen menm la, gon ti fanm, m pa ba l enpòtans. Donk sa ka rive yon nèg ap ba l enpòtans mwen. Ou wè sa m di w lan? Ban m di w, ban m di w menn. Ou konn sa fanm nan yon lè l di m yon lè? Yo, m pa nan ran l. Èske m ka ba l sandal pou met nan pye l? Èske m ka ba l grèf? Lanmou toujou, lanmou toujou kòmanse pa la haine baz. Sa ka rive konsa lanmou fanm nan pral kòmanse manifeste pou ou baz. E sa m di w lan? Baz, deplase la, al kot patnè a di yo, kòm ou konnen w pa bay enpòtans non baz. Chak lè m wè w ap maltrete m. Sa toujou fè m mal paske m renmen manzè a mò m te janm vle di sa. Tout tan ke m te konn ap rakonte w m gon fanm m renmen, m renmen, m renmen. Ede manzè wi. Sa m di w lan? Alex, se kounya m santi w ap pale menn. Paske talè w t ap pale a menn, genlè pawòl ta fè w t ap pale menn. Baz talè a m kwaze a yon nèg li tèlman fè m nève si m te vin la m pa t jere may mwen avè w m t ap santi bagay. Ban m pran yon kou tande paske. Ebyen jan w wè m di w lan baz. Epi tou, ou wè pandan w wè m ba w konsèy sa la, ou wè depi lè madanm mwen pati a, gon ti fanm ki isit, m ap bay a bay avè l. Men nou renmen. Manzè tèlman ap fè m pase mizè baz. Sa m di w, chak fanm, chak nèg kòmsi gon pwoblèm. Ok. Epi tou, fanm sa ka pa renmen w, yon lòt ap fou pou ou. Wè sa m di w lan? Baz. Al kot misye, di sa m di w lan baz. Alex m kontan man. Ou wè talè a ou pat nan sans mwen non. E kounya w nan sans mwen m rejwenn ou. Paske m kapab di w gen yon pwoblèm zanmi se pou yon zanmi. Alèz. M byen kontan m jwenn ou. Si m pa t jwenn ou Alex man, m t ap pase yon move jounen man. Yo frè m. M kontan man. Yo. Fò toujou pote bagay la wi. Bagay gèt non monchè m pa bezwen bagay sa monchè. Sa w di m nan m ap aplike l man. Ok Alex. Boul frè m. M tou ale man. M vole. Ebyen ann ale n ap fè wout la ansanm man. Yo, men jan w ap di la, e pa pwoblèm. A manke fè sa avè m. Ap fè m fè yon kòb ba li. E youn osi lajan m mande l. Fi sa ban m pwoblèm anpil. Franchman fi sa ban m pwoblèm. Li menm. Ah bon, Jeva, Solo madouye ou menm? Ou tout kote? M sezi la menn. E lari an m ye menn. M pa gen kay menn. E la m viv menn. Yo, m ap chache w, m pa t menm espere kote m t ap jwenn ou. Men m byen tonbe sou w, m jwenn ou. Yo, m bezwen w menn. Sa w gen la menn? Sa w gen la baz? Depi sou nèg ki fè w kaka papa, m ap tou etenn, etenn souf li frè m. Non Jeva, e pa sa ki enpòtan. M di w sa klè, yon nèg gran savan di m sa mwen m etenn souf li. Jeva ban m di w bagay. Yon bagay m t ap mande w wi. Sa w gen la menn? Pa di m e fanm ou gen ou t ap koze ak ansent non. Non e pa ansent monchè. Bon, ki bò ansent sa? M pa ka jwenn li m ansent li. Nan dòmi menn. Ban m di w Jeva. E, si, yon bagay m ap mande w wi. M pa konn si sa ap deranje w. Kaka sa yo pa gen kòb, machin kaka sa pa gen kòb. Kite kaka pase. Espè, grandon, m tou pete sou la, gyèt manman nou. E, ban m di w, sa m t ap di w la menn. M pa konn si sa ap deranje w men patnè m ou ye m ka pale ansanm avè w. Yo! Ban m yon konsèy non menn. Si w pa gen yon fanm menn, ou aprann ke gon lòt nèg k ap koze ansanm avè l menn. Baz, wè m wè m gon fanm la, grèf se mwen, alonj se mwen, zong se mwen, menm alimèt se mwen. Wè depi yon nèg ta pran l, ba l nan tèt.